ayayay, e tout moun ka di sa se yon bòn nouvèl, mwen menm mwen ka demanti sa pa yon bòn nouvèl. Mwen jwenn anpil jounalis, anpil gwo medya gentan ap pataje e enfòmasyon sa fè konnen ke se bòn nouvèl pou konpatriyòt ayisyen e kote Luis Abinader pwal ouvè e fwontyè l ansanm avèk Ayiti ankò, li pwal rebal viza, Ayisyen ap ka vwayaje vin achte nan peyi e Repiblik Dominikèn. Mwen di sa a pa yon bòn nouvèl e pou konpatriyòt ayisyen. M pwal byen detaye sa ke m pwal di la a e pou konpatriyòt ayisyen. Mwen konsa tou m ka jwenn moun ki pa nan an avantaj mwen. Medam ti mesye, e jan ke nou te di w la, nou konnen Antony Blinken ki te fon kout pye nan peyi Dayiti, kote ke l t al pale ansanm avèk otorite peyi Dayiti yo sou dosye ensekirite ebyen nan peyi sa a. E ou jwenn yon bann politisyen anpil e nèg sa yo, yo pa vin travay pou peyi vre. Lè m di yo pa vin travay pou peyi, nèg sa yo pa vin fè anyen ebyen pou jenès la, ebyen pou popilasyon ayisyèn nan. Nèg yo e yon chèf deta konsa vin nan yon peyi pou yo wè kisa yo ka fè ebyen pou peyi a. Nèg yo pa pale anyen ki serye nan pami 3 moun ebyen misye e te chwazi yo. Bon gen yonn nan yo se pa menm chwazi l te chwazi l, barak y ap bay pou André Michel la, se li te gentan kouri leve dwèt li anlè, ebyen la a menm pawòl Antony Blinken rache nan bouch André Michel paske André Michel gentan vin plase e pami moun si yo ap revoke nan pòs la, ebyen men ki moun pou yo kapab ebyen ranplase. Lè ke l vini sou pawòl sa a, ebyen Antony Blinken tou koupe ebyen pawòl nan bouch misye e l fè misye chita nòmalman. Sa se yon wont pou nou menm otorite e bann e otorite e san konsyans sa yo, san mantal, tout jounen n ap goumen pou pòs, menm rezilta nou pa ka bay. Ebyen la a, e nèg Antony Blinken te fon ti e pote a li menm se e Moïse Jean Charles nan peyi Dayiti, e barak sa, lòt bandi san kò, e se Moïse Jean Charles ki te pale sou dosye ensekirite pou yo wè kijan yo kapab mete sekirite nan peyi a. Bon tout ensekirite sa yo, tout nèg sa yo patisipe ladan paske mwen menm depi m timoun piti, mwen lekòl Okap, mwen jwenn Moïse Jean Charles ap boule kawotchou nan peyi a, kraze wout, bay pwoblèm ansanm avèk e menm leta ankò. Ann janbe! E Antony Blinken kite peyi Dayiti, nèg yo pa menm pale anyen sou dosye, paske nou konnen Antony Blinken soti Ayiti l ap rantre nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou dwa rale zòrèy misye, paske se nèg sa yo k ap dirije 2 peyi sa yo, Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Nou dwa rale zòrèy Antony Blinken sou dosye kriz ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Epi bann vòlè sansal yo, nèg yo pa kenn rale zòrèy Antony Blinken, yo al rezoud afè pa yo, nèg yo pa di anyen k pi serye nan peyi sa, se lajan nèg sa yo vin fè. Antony Blinken kite Ayiti, l rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn, se la ke m pwal sakaje anpil jounalis tèt anfle, anpil jounalis e ki pa gen yon moralite de sa ke yo ap di a. Lè Antony Blinken rantre nan peyi Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn resevwa l kòmsadwa, kisa nou konnen Luis Abinader fè? Byen bonè Luis Abinader rale chèz li, l chita, l pran mikwo l, li pa di ni lòt bagay, ni pa lòt bagay, li fè konnen ke sa ki bay pwoblèm, paske se Luis Abinader ki te pale anvan, li di Antony Blinken sa ki bay plis pwoblèm nan lakou e Repiblik Dominikèn, se pil ayisyen fanm ansent ki ap kale pitit nan peyi e Repiblik Dominikèn, mwen pa konn si se yon mansonj, e m pral e mete kèk foto la pou nou, e bagay yo reyèl vre paske mwen menm se la ke m ap viv tou, e mwen wè e gen kote y ap fon bann rasis ansanm avèk ayisyen yo, e m pral pataje yon mesaj pou konpatriyòt ayisyen mwen yo. Li di anpil fanm ansent e lekòl leta yo pwèske pa kapab resevwa e nou wè e minis edikasyon nan peyi Repiblik Dominikèn ki te demanti anpil e moun ki t ap fè e fo nouvèl, ki t ap bay fo enfòmasyon, li te di konsa ke e ki kote nou pwal wè nan yon peyi e pwòp nasyon an e pou nou ta ka bay yon etranje plis pouvwa ebyen sou nasyon an. Mwen konnen se sèl Ayiti sa fèt. Otorite nou yo toujou bay etranje pouvwa sou popilasyon ayisyèn nan. Sa li klè. Se yon bagay reyèl. Nan lakou Repiblik Dominikèn, non. Luis Abinader rive, li di w konsa ke se fanm ansent yo, yo vin akouche nan lopital yo anpil, menm dominiken pa ka jwenn swen. Tout sa yo se kòb l ap dèyè a nan men entènasyonal la wi. E li di konsa lekòl yo, e gen twòp timoun ki lekòl anndan lekòl yo, e pitit e dominiken yo, e pwèske pa ka jwenn plas. Sa a, plent sa l pote a la, li kraze ebyen vizaj ebyen otorite peyi Dayiti yo. Paske nou gen yon bann abolotcho, nèg sa yo pa janm negosye e sa ki bon ebyen pou nou menm jenès ayisyèn nan, se goumen pou pòs. Mwen m ap mande vye André Michel, èske nonm sa li nan peyi Dayiti toujou? A vle di poko janm gon grenn bal mawon ki pase pran nèg sa yo pou mal nèg sa yo fè peyi Dayiti. Ebyen Luis Abinader e ki pale toujou, li rive lwen, li fè konnen ke e kriz peyi Dayiti a, e kriz la wo, e yo pral mete e men ansanm avèk entènasyonal la pou yo wè si yo kapab jwenn yon solisyon. Sa vle di la se Luis Abinader e malgre Antony Blinken soti Ayiti, otorite nou yo, yo pa vin pale sou e dos nou, mwen di nou, se sèl Moïse Jean Charles ki fon e rale zòrèy sou e ensekirite nan peyi Dayiti. Bann vòlè ke nou wè la yo byen gra fè machwè yo anfle chak fal yo e yo chak yon pòs nan peyi a, nèg yo pa rezoud anyen pou jwenn se Repiblik Dominikèn konnya ki di ke yo pral mete chita ansanm avèk entènasyonal la ebyen pou yo kapab e jwenn yon solisyon avèk kriz peyi Dayiti a. Luis Abinader, kounya m pral pase pran jounalis tèt anfle yo, Luis Abinader di konsa ke ebyen la yo pral retounen e sou relasyon e yo te gen ansanm avèk Ayiti ankò sou dosye e viza e moun kapab rantre nan peyi a men depi ke ou respekte ebyen e lwa ebyen e imigrasyon nan peyi e Repiblik Dominikèn. Sa vle di depi w antre nan peyi a e ou an règ ebyen ou legal ebyen la ou pa gen kenn pwoblèm ansanm avèk e ayisyen sa. E yo ap ouvè bay moun e ki fè komès yo tou e moun ki toujou mete ebyen viza komès e pou kapab vin achte e vwayaje tou pase nan peyi e Repiblik Dominikèn e ale nan yon lòt peyi. Sèl sa Luis Abinader di a, e li fè konnen ke e li menm tou li ajoute e lapolis e ansanm avèk e anpil lapolis li ajoute e pou kapab e konbat ensekirite nan peyi e Repiblik Dominikèn ansanm avèk bandi tou prizon Ayiti ki te kraze a anpil ap sove rantre nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ebyen li fè konnen ke l ajoute sa yo. Men l pa di konsa ke li ajoute imigrasyon nan lakou e Repiblik Dominikèn, li bay chak ajan imigrasyon yon zam kounya, ebyen zam sa yo, mwen m ap denonse nou, paske mwen wè anpil jounalis tèt anfle, sèl sa Luis Abinader di a, li gentan, e nèg yo gentan pran sa pou yon pakèt pale anpil, e fè konnen ke yo menm, e se yon bòn nouvèl, e Ayisyen pral rantre, ebyen nan wayòm nan. M ap mande ki wayòm nan lanfè sa? Nan peyi lanfè sa n ap vin di pèp ayisyen yo e bòn nouvèl pou yo e yo pral ouvè fwontyè yo pou ayisyen yo. Si Repiblik Dominikèn pa t jwenn avantaj li sou e Ayiti e l pa t ap janm kanpe tòf ebyen sou Ayiti konsa. Se paske yon bann jounalis tèt anfle, tèt pete, medam ti mesye si nou wè moral mwen moute wo konsa fò m bake nèg yo paske nèg yo lè y ap pale fò yo ranje bouch yo e nan sa ke yap pataje ebyen bay popilasyon ayisyèn nan. Kounya nèg yo gentan di w e se bòn nouvèl ebyen pou ayisyen yo. Repiblik Dominikèn pral fè lajan avèk ayisyen ankò paske li wè e Ayiti kòmanse gen kèk moun madam Dominique Tipi e ki nan leta li kapab siyen kèk akò ansanm avèk moun sa yo. Paske lan sa k te pase yo, li te toujou di konsa ke li pa ka siyen akò ansanm avèk bandi Ayiti, paske Ayiti pa gen leta. Lè Ariel Henry te la, lòt ti sousou sa a, e ki tou, ki te ba, mwen m ka menm di vòlò sa te batize, ebyen, pitit Abinader, paske nou wè lè fèt Abinader, se gwo kado l vin pote. Pou yon nèg kanpe di w konsa Ayi, ou se zanmi w, Ayiti pa gen leta, pa gen anyen, li pa pral negosye anyen avè w, si ke l vin negosye avè w, se ansanm avèk bandi l ap negosye. Bann vye vòlò sa a e y ap bay pou Ariel Henry sa a ki ateri Lèzetazini, m wè popilasyon ayisyèn nan fèmen zye yo, ebyen, sou dosye misye a. Kounya la li ou jwenn ayisyen yo ki di konsa ke e jounalis yo se bòn nouvèl e Repiblik Dominikèn pote pou ayisyen yo pou fwontyè k pral ouvè. M konnen se plis maladi yo pral gonfle ebyen sou ayisyen yo. E Luis Abinader fè konnen ke kriz ki te pete a e sou fwontyè a se akòz de kanal la, ebyen y ap pase yon trè sou sa pou yo bliye tou sa k te pase yo, ebyen pou yo kapab retounen ebyen e ouvè tout bagay e tou nèf ankò e y ap bliye tout sa ki te pase yo. Egare yo ye, bon e blan yo ye nou menm nou nwa, nou nwa e nou sòt nou manke eklere nan sa k ap fèt la. Lè ke l di li pase kwa sou sa, m konnen se milyon, dè milya ke l fè sou fwontyè yo, li wè l pa fè l ankò ansanm ake fwontyè l fèmen. Li wè Ayiti kòmanse gen kèk ti grenn otorite, men se pa tout non, kèk ti grenn wi, kounye a l wè si l ka siyen akò ansanm avèk e ti grenn sa yo ki la. Epi ou jwenn yon bann jounalis tèt anfle, e gwo frontenn, e chita, anpil vye bab, e chita nan yon mikwo, e di w konsa se bòn nouvèl pou Ayisyen. Medam e mesye, mwen menm, mwen la m ap swiv nou, paske la, e plent sa y pote sou Ayiti a, e sou dosye kriz, e fanm ansent, e foto sa yo n ap gade la ansanm avè m, se foto ki reyèl, e se bagay ki vrè. Mesaj mwen gen pou fanm ansent yo, medam, e si nou ka fè planin, fè planin. Evite pou nou pa fè twòp timoun nan peyi e Repiblik Dominikèn. Paske bagay la pa pote mwen menm byen. Lè ke m ap gade e anndan nan lopital yo vre, e gen moun ki ka di Luis Abinader ap fè manti, e bagay sa a li reyèl. Gen twòp fanm ansent. Medam ayisyèn yo, yo pa reflechi e lè yo vin nan yon peyi, yo vin lakay yon moun, yo pa bezwen konnen se kay yon moun yo vini, ebyen yo manje jan yo jwenn, yo gaspiye jan yo jwenn, e san reflechi, epi yo di w konsa ke gade kijan e y ap pase mizè. Se ou menm ki mete tèt ou nan sa ke ou ye a. Si ke ou pat vini, vin fè 3 4 pitit nan peyi Repiblik Dominikèn, rele plis mizè nan kò w, yon peyi ou fè timoun ladan, yo pa ba timoun nan, ebyen yon estati legal nan peyi a. Yo pa pwomèt pou timoun nan al lekòl, yo pa bay yon estati, ebyen legal sou peyi sa, epi ou parèt ladan pou ap kale tout timoun sa yo, ebyen sou kont e yon lòt nasyon, sou kont yon prezidan, sou kont yon peyi. E m ap di mesye yo, si se nou menm ki ka pran planin, pran planin e bay e yon chans ansanm avèk medam ayisyen yo pou nou evite kale twòp timoun nan lakou e Repiblik Dominikèn. Sa se yon wont li ye medam ti mesye pou nou parèt nan yon peyi pou nou fè tout timoun sa yo epi tout timoun yo ilegal nou menm nou ilegal tou epi ou jwenn jodi a nan entènasyonal la e bèl bonè ou jwenn se prezidan sa ki pote plent nou tèlman nou kale pitit nan peyi a konsa. Medam e mesye e pa bliye ou menm ou sou nouvèl imigran se la ke nou pataje anpil deba ansanm avèk e konpatriyòt ayisyen mwen yo e map di nou konsa ke ou menm ki ta anvi fè yon pwomosyon pa bliye moute sou paj e nouvèl imigran sou Facebook epi se la wap jwenn nou e se la ke wap ka e kontakte nou pou kapab e jwenn ebyen kontak nou e pou nou kapab ebyen baw e pwomosyon ansanm avèk biznis ou an kenpòt sa ke e biznis ke ou genyen e ou kapab ekri nou pou nou ka baw e entèvyou a ansanm avèk e nouvèl imigran medam ti mesye sa se sa kem te pote pou nou e pa bliye dim e anba nan kòmantè kisa nou panse èske sa son bòn nouvèl pou ayisyen dèske la Repiblik Dominikèn fè konnen ke li pwal ebyen ouvè ebyen fwontyè l ansanm avèk Ayiti ankò. Di m kisa w santi, èske sa se yon bòn nouvèl li ye ebyen pou nou menm konpatriyòt ayisyen ki ap swiv mwen ebyen sou chanèl nouvèl imigran.